Yo, e jan m di w la, papa. Dam nan raje, papa. Wi, e jan m di w la, papa. Ah, monchè, sa di, man. Wi. Ebyen, brother, m ap rive bò kot granmoun nan la, tonbe wa, man. Ok, frè m. N ap pale sa. Antouka, m sezi tande sa, papa, m ale. Ya. Bon, kiyès sa, hein? Stanley la. Bon, ki radòt kore sa? M pa ti jèn parèy ou non. Pè a, sa k jere menm? M tande anpil meli melo deyò a bagay ti jèn gen pou pa ka al lekòl, bagay sa yo. Sa vle di ou menm ki fè plis enfòmasyon, ou gen radyo, bagay sa yo, mwen m pa tèlman fè enfòmasyon sou bagay nouvèl. Kilè, di m kilè menm prezidan Jovenel prale menm? Bon, yon sèl prezidan m gen, se Samy Billy. Antouka pè a, dizon te tout prezidan w lan, m pa t vini pou m te rete. Sa k genyen pou jere? Se pou m gen de fanm kòmsi k ap fè yon transfè pou mwen. Si sa pa mache, si sa pa bloke, mwen m ap tcheke w tande. Se sa pita. Mèsi man. Anben m pa mete w deyò non. Ok dakò, pa gen danje. Anben ok gason. N ap priye Bondye. Kyèt! Woy! Ko, m bliye sa ti bonnonm nan di m nan mesye. Kote Samibi, hein? Wi papa. Vini m pale w gason. Bon Samibi, kounye a yon ti bonnonm vini la l di m yon pawòl. M gentan bliye pawòl la wi. Oh! Ou bliye papi? Ah! Pa granmoun vre. M konn tout sa l te di yo papi. Ou konn tout sa l te di yo? M tande tout. Ebyen, raple m. Fò m di w, avan l te pale w de peyi a, peyi kòman Jojo, kòman, e kilè Jojo pral. Aprè sa li di w ankò, m pa konnen sa, mwen l te di sa piti, li di konsa papi, e li gen 2 frè l ki lòt, ki laba, se bagay la byen tonbe, l ap jere w. L ap jere m? Wi, m tande tout. Wè, wè m pran pòz m ap etidye, m tande wi. Ah, sa e timoun de, ah m ap pale. Ebyen wi papi. Papi ki, e pale m t ap pale wi. Ki radòt pou kapte tout, e pa etidye m t ap, m te di w pou etidye? Bon w pa t tande. M pa t tande? Kite frekan, kite frekan, kite frekan, kite frekan.